Bonjour, bonsoir, salut tout le monde, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen, e si tout bagay pa mache byen pou nou, priye, rete konfyan, kwè nan Bondye, e li menm li kapab fè wout pou nou, li kapab geri nou, menm jan li geri m nan si nou malad, e tout lòt bagay yo ap vini byen. Priye, rete konfyan, fè Bondye konfyans. Mwen espere ke videyo sa m pral fè jodi a, li plizoumwen funny, li plizoumwen nan avantaj ni mwen, ni menm, ni ou menm tou. Jodi a, mwen vin montre nou kòman pou nou fè lajan avèk entènèt la. Entènèt la la, m fè kòb sou YouTube, donk, m konnen nou konnen kòman pou nou fè kòb sou YouTube tou, men li gen dwa yon ti jan difisil, fè videyo, poste, edite videyo, sa pran tan, sa pran tan, tan, tan. Donk, m vin avèk yon sit entènèt kote yo peye l pou fè piblisite, li menm li peye pou vizibilite, li peye a chak fwa ou envite yon moun vini sou sit lan. Donk, mwen vin pale w de li jodi an, e m vin montre w kòman ou kapab fè kòb avè l. E lè w fè kòb avè l, w ap ka retire kòb sa yo de kote. Swa sou yon kont Cash App oubyen sou kont PayPal ou. Ann ale, nou p ap rete twòp, nou pral antre nan videyo an dirèkteman. Pa bliye si w nouvo sou chanèl sa, gade adwat, w ap wè yon ti bouton wouj, abòne pou w kapab pa rate tout lòt videyo ke nou gen pou nou fè yo. Anplis, aktive klòch notifikasyon an pou w kapab genyen yo an premye. Donk, san pli tade, nou pral antre dirèkteman nan videyo a, kòman ou kapab fè kòb avèk sit sa ki rele PaidLeft, m pa konnen kòman yo pwononse l an anglè a. Donk, ann ale. Mwen gen link lan, donk m te pataje avèk moun WhatsApp mwen yo la, mwen pral use link lan pou m rantre. Si ou poko gen kont sou li, m ap kite link sa nan deskripsyon an pou kapab enskri sou li. A chak fwa ke ou pataje link sa a yon zanmi, zanmi an klike sou li e li anrejistre nan sistèm nan, yo ap fè ou kado 25 dola. Depi ou anrejistre sèlman ou genyen 25 dola. A chak fwa yon zanmi pase sou link ou an, li rantre, yo fè ou kado 10 dola. Donk, mwen menm mwen deja anrejistre, like, li monte konsa. Men si ou poko anrejistre, m pral montre ou kòman sa ap pase. Imedyatman ou ouvri link sa m ap kite nan deskripsyon videyo a, w ap wè yon kote ki di ou login in, oubyen sign up, sign up. Donk, w ap klike sou sign up lan, like, mwen m deja anrejistre, ban m fon, fò m ta fon back, pou m kapab montre ou kòman pou ou fè sa. Ok. M pral montre nou kòman pou nou fè sa. Donk, m pral eseye monte sou yon lòt link pou m kapab pa monte dirèkteman. M kapab pa monte dirèkteman. Mwen pral montre. Ok. La, ann eseye la pou nou wè. Donk, kèt, kont mwen rete tou ouvri sou li. M ta sipoze dekonekte. Ok, pandan m sou pa m nan la, pandan m sou pa m nan la, ban m tou montre nou. Ban m tou montre nou yon bagay. Wè la, gen 5 opsyon pou kapab fè kòb. Premye opsyon an, si w fè l, w ap ganye 10 dola. Ki se lè w pataje link ou an, yon moun enskri sou link ou an, li monte, li enskri sou sit lan, sou link ou an, yo fè ou kado 10 dola. Lè moun nan klike sèlman, yo fè ou kado 2 dola. Bon, la gen yon seri de jwèt, si w jwe yo, yo ap ba ou 30 dola. La, fason pou fè 50 dola sa, se fè yon videyo YouTube, menm jan m fè l lan, epi poste l sou YouTube, epi pran link lan, al mete li sou sit lan. Non sèlman y ap bay videyo lan vizibilite, men tou w ap fè 50 dola clean. Apre sa, fason pou kapab genyen 20 dola, se si ou download aplikasyon ki sou sit lan. Donk, m pa konseye nou download aplikasyon ki sou sit lan, paske yo vrèman lou, yo lou anpil, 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 anpil. Donk, mwen prefere ke nou itilize lòt opsyon yo pou nou fè kòb, men nou pa download app. Men kòman non an rele, PAID, epi LEAF, se sit lan sa. Donk, m pa fò nan anglè, m pa fò nan anglè, donk, se sa. Ok. M ap dekonekte pou m ka rekonekte pou nou kapab wè kòman pou nou enskri yo. Yeah. Ok, la mwen menm, m te gen kont mwen la, m annik rive la, m met username mwen, mwen met password mwen, epi m konekte. Men ou menm, ou pral monte premye fwa. Lè w monte premye fwa, men kòman paj la ap parèt. Lè w monte premye fwa, men kòman paj la ap parèt. La, w ap mete full name. w ap mete username ou, epi la w ap mete email ou, epi ou mete yon password, ou konfime password la. Avan ke ou konfime password la, ou dwe kwoche sa, sa ou wè m kwoche an la, ou dwe kwoche l pou di wi ou aksepte tout kondisyon itilizasyon ki genyen sou sit lan. Donk ou klike l, apre sa ou peze rejistre. Kòm mwen menm mwen te deja genyen l, m ap just peze sou login nan la, epi y ap ban mwen yon kote pou m mete username mwen, epi modpas mwen. Sa se username mwen, Odney, epi m met modpas mwen, epi m fè login. Donk, lè mwen fin fè sa, mwen monte sou paj lan, epi mwen kopye. La yo ba ou kopi, pou kopye link sa. Lè w kopye link sa, w ap pataje l sou Facebook, Instagram, tout kote w vle, WhatsApp, pou kapab jwenn moun ki vini anrejistre sou sit lan, pou w kapab fè kòb, pou yo tou, yo kapab fè kòb, paske chak yo rantre, y ap ba yo 50 dola. 25 dola, eskiz mwa. Anplis, la pou add yon metòd de pèyman. M poko ajoute okenn metòd de pèyman, paske pi piti kòb ou ka retire sou sit la se 200 dola. Donk mwen menm mwen a 103 dola. Lè m ap retire kòb mwen an, m ap vini pou m montre nou kòman mwen retire li. Men mwen a 103 dola, sa vle di mwen manke 97 dola pou m kapab retire kòb lan. Donk, m ap kite link lan nan deskripsyon videyo a pou tout bagay. E si w pa gen yon kont PayPal, si w gen zanmi w ka pran l sou li, si w pa kapab tou, nou a ekri m sou Instagram Lova Brize Officiel la pou m montre nou kòman pou nou kreye yon kont PayPal. Donk, se la n ap mete fen ak videyo a. Pa bliye abòne, pataje, like. Epi, si ou gen kesyon, ou ka poze m anba videyo a oubyen ekri m sou Instagram Lova Brize Officiel. Si w gen pou difikilte pou anrejistre, se p ap gen difikilte paske m ap tou kite link lan nan deskripsyon videyo a, m annik klike sou li epi w ap monte w ap anrejistre. Y ap fè w kado 25 dola pou sèlman anrejistre ou anrejistre. Nou konnen, lè yo fè w kado 25 dola, ou konnen yo fè plis pase w, men nou pa gade de sa, e pa anyen nou fè pou sa. Se jis anrejistre nou anrejistre epi yo fè nou kado 25 dola. Epi chak moun ki klike y ap ba ou 2 dola. Epi si w gen yon moun, 2 moun ki enskri, tankou mwen menm gen 2 moun ki enskri sou sit mwen, sou link mwen an, yo fè m kado 20 dola pou sa. Donk, m panse 200 dola p ap deranje nou nan anyen. Donk, ou ka anrejistre, se pa anpil entènèt w ap boule pou sa. Donk, m ap tann nou, di m sa nou panse, pataje videyo a, di m si nou renmen. Epi si nou gen kesyon nou mèt ekri m, m disponib. Ekri m sou Instagram, pa ekri m sou Facebook. Facebook m pa ka wè mesaj yo, yo tèlman anpil, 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 anpil. Lè m ap ekri, m gen dwa di m ap reponn 50 moun la, epi, lè m gade m wè, tèlman gen mesaj k ap vini, m pa menm ka wè. Gen mesaj ki gen 2 zan la, m pa menm ka wè yo la. Ekri m sou Instagram pito, m plis reponn tout moun sou Instagram. Ekri m sou Instagram pou poze m kesyon pou m ede w si w pa kapab. Donk, se te sa videyo jodi a.